poupou an? Sou poupou an? Nou pa oblije rete sou li. Ah, ok. Ok. Petèt sa. Konprann? Paske n ap chache mèt poupou. Chache mèt poupou an. Kiyès ki vin ak poupou a? Alo? Kouman poupou a fè rive anba a? On bagay ou mèt pile l, menm ke pye w pa kase, ou tou rete a on pye. On pye atè. Se bagay dezagreman nèt. Afè poupou a bagay terib. Wi, wè moun ap dwa poupou, mesye. M poko jwenn li. Avan jounal la fini, fòk konn mèt poupou a. Pwopriyetè poupou a. Kote kòmand poupou a. Konprann? Ki kote k ap ponpe poupou konsa. Ou panse l fasil konsa, ou ka pran 2 jou pou konnen. Yon peyi tèt chaje konsa. Ou ka oblije kite studio a, w al fè yon kèk teren. Senatè Antonio Cheramy, bonjou. Se byen domaj, pandan nou pral resevwa m, se lè sa n ap pale de poupou. Poupou k ap fè aktyalite a, senatè. Poupou jwe yon gwo wòl, wi, nan aktyalite a la, nan dènye jou sa yo. Men pa gen pwoblèm. Yo te mèt asosye m avèk sa k pi mal la depi, m konnen depi w te gentan rantre nan batay pou sila yo ki san vwa. A wi. Depi w te gentan rantre nan batay pòv, batay ki pa gen gwo santèn milye dola ladan, w ap toujou sanble ak tout bagay. Se menm jan, depi yo wè pèp la rantre yon kote, yo di se kato. Poukisa? Se paske lè yo gad vizaj pèp la, yo gad vizaj mwen, yo wè nou sanble. Sa vle di, m pa pral kanpe la jodi a pou m di pèp la se pa pèp mwen li ye, paske lè nou te bezwen vòt yo, nou te bo yo, nou te karese yo, yo te chouchou nou, epi kou nèg fin chèf, Se pou kato sèlman yo ye. Pa gen pwoblèm, m ranmase afè m. Sa vle di, yo vin pran pèp la kwè papye ijyenik. Kou yo poko itilize l, li bò tèt yo, bò tèt kabann yo, bò sofa yo, tout bagay. Kou wè yo fin itilize l, pou, yo jete l nan poubèl. Men kou bagay la mare, pèp la frape pye l, se pou kato l ye. Pa gen pwoblèm, m pran afè m. Yo ban m afè m, m pran pèp ou, papa. Pran pèp ou, w ap gen bezwen l. W ap gen bezwen l pi devan. Men, ou konn sa ki Ou konn sa ki dwòl Bob se yonn nan mesye yo pa ka filme poupou a. Yo pa ka? Yo di yo pran sant poupou, men fè yo jwenn poupou a. Poupou a tèlman bay. Non men mwen wè videyo, mwen wè videyo. Yo voye imaj poupou a wi. Non, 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 non. Kounye a ou pa ka konn se poupou ou wè bagay la atè a. Yo, nou menm tou, nou yon ti dlo. Ah, yon ti dlo kaye? Non, non, yon ti dlo, yon ti dlo, yon ti dlo tankou siwo. Yon ti dlo lolo? Gade, li tankou siwo. Men sa pou l ta ye la, sa pou l ta ye la, sa m wè la. Kounya la, son espesyalis pou ta di nou si son poupou. Ah, kounya, kounya, ou pral chèche konnen. Lè yo rasi konsa, se sou fòm sa yo vini, lè yo rasi konsa. Ban m eksplike w, ban m eksplike w, Bob C. Ayayay. Moun k ap fè politik isit konnen sa ti dlo sa ye. Paske lè yo bezwen vòlè vòt pèp la nan zòn, depi yo wè y ap pèdi nan zòn, se ti dlo sa yo abitye lage anndan sant de vòt yo pou fè moun kouri. On ti dlo dezagreman. Ah, s on ti dlo ki frekan wi. Yo konnen l wi. Se yo ki vin ak ti dlo yo. Jodi a yo pa pral pran bagay la pou yo maske l, pran pòz yo pa konnen l. Mwen m se ipokrizi sa menm m vle fini an. Piga e ti dlo sa ki te nan boutèy lè senatè Lambert pat senatè te pran yon ti poz yo tap kouri dèyè nèg latibonit la w sonje ki te prezidan chanm depite a podyab ki pa sou pye l kounye a. Ah li vayan. Li vayan wi. Piga e menm vye ti dlo sa yo non. Se kon dlo konsa ki te debake anba a wi nan sena a. Monchè, nan yon boutèy. Ti dlo sa, ti dlo sa. Moun ki fè l la, m panse moun sa entelijan anpil. Olye l rale zam li tire sou moun, olye l rale manchèt pou l tire sou moun, li di genlè l ap met yon ti dlo pou l fè moun kalme. Bon, mwen menm yè, m antre nan biwo m yè, pou sa m wè nan biwo m, m pa ka pale. Sa w wè konsa, senatè? Biwo m tèt anba, m pa konn si se ouvè yo ouvè l pandan nwit nan. Biwo m tèt anba epi gade. Biwo a anvayi avèk myèl. Avèk? Myèl. Anben anba menm menm, se tout jwèt k ap jwe anba. Gade, si myèl yo te vivan, m pa t ap gen pwoblèm paske lakay mwen m gen myèl. Tout myèl mouri. Tout myèl mouri e pa gon kote yo ka pase. Anba a pa jwe non mesye. Anba a pa gen jwèt. Yo p ap di w, yo p ap di w bagay sa yo non Bob se gen nèg ki dòmi anba wi. Gen nèg ki dòmi anba wi Bob se. Sa vle di gon nèg ki vini ki fonse sou w ba w lamen depi lè w manke dekonstonbre. Padon? Yo di gon nèg ki te ba w lamen epi ou manke pa wè klè. Monchè, pa pouvwa Bondye ki kreye syèl la avèk tè a, pa pouvwa Bondye ki kreye syèl la avèk tè a, depi lè, depi lè m te nan kanpay, m te di Bondye, si w ap kite m pou kont mwen nan batay sa, pa kite m pase. Rete. M di, si w ap kite m pou kont mwen, pa kite m pase. Paske batay m pral fè a, se pa pandan m rive nan Sena m ladan. Se depi nan mizik m t angaje m. M te deja konnen kisa m pral regle nan Sena. Jodi a, gen de moun ki di w, poukisa pa gen deba? Pa gen deba ak koken. Pa dwe gen deba ak koken. Si yon moun antre lakay ou, Bob, se l kase kay ou, ki deba w ka fè avè l? Non, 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 pa nan deba avèk vòlò. Pa ka gen deba avèk koken, pliske m konnen kote w vle al avè m. M konnen ki wout w ap mennen m. Jodi an, Bob, se sa ki enpòtan. Yè lendi an pa t on jou seyans. Sa k t ap bèl, sa k t ap bon, se lidèchip prezidan Sena a, se lidèchip prezidan de la Repiblik la li menm k ap bay presyon pou seyans lan te fèt jou lendi an. Fòk yo te gade règleman enteryè an, ki sa l di? Li di jou lendi an, se jou pou travay an komisyon. Madi, mèkredi, jedi pou seyans, vandredi, komisyon. Si w ap kont pou fè yon seyans lendi, ou gen pou chita avèk blòk politik yo oubyen w al fè yon konferans dè prezidan pou pran desizyon sa paske nan konferans dè prezidan gen diferan prezidan diferan blòk yo. Li vin yon seyans spesyal ki mande yon apwòch spesyal. Ebyen prezidan, mezanmi, prezidan leve pou kont li, li fikse dat seyans lendi li. Lòt pi gwo bagay prezidan fè ankò ke m pa konprann, ke nou menm nou pa konprann, e li menm tou li pa konprann. Li deside voye tout moun k ap travay anndan ale, ni sekirite, desizyon sa yo lè w ap pran yo. Nou mete w prezidan sena men nou pa vann ou dwa ke nou genyen. Ou dwe chita avèk konferans dè prezidan pou desizyon sa yo pran. Menm desizyon pou bay moun yo ti kat, menm desizyon pou pran, gen de desizyon lè w ap pran nan sena menm lè w prezidan ou pa ka pran l pou kò w. Se an konferans dè prezidan paske moun nan lwès voye m senatè, men yo pa voye m rete ankenn senatè. M gen dwa mete w prezidan, men si w ap pran yon desizyon kounye a ki pral gen pou l wè avèk depatman m, avèk peyi m, fòk ou chita avè m. Fòk m gade sa desizyon an ye. Nou menm nou te di nan òd di jou k ap ki dwe pran meni k ap nou pral mete pou mwa a, fòk nou patisipe nan yon, fòk nou lanse yon reyinyon an diferan gwoup, menm lè se politik, gen pwoblèm politik nan mitan gwoup yo, men fòk nou rive jwenn yon antant pou nou wè kòman nou ka sòti peyi a nan sa l ye an. Nou vin gen yon premye minis jodi an, tout moun ap pale de kabrit, kabrit, kabrit. Men anndan dosye kabrit la gen patat tou. Fòk moun yo konnen gen patat, gen lòt bagay. Men nou menm, nou poko menm twò rantre la non. Premye minis nan pa gen dechaj. Li gen yon dechaj yo te ba li ki konteste pa Dekazèk. E lefèt ke se Dekazèk, se pou yon pouvwa piblik ki konteste l, li vin devan kou de kasasyon, kou de kasasyon poko reyaji sou li, dosye a vin an sispan. Sa vle di, dechaj ki nan men l lan, fòk li tann kou de kasasyon pwononse l sou li pou li menm ka vini avè l devan nou. Mezanmi osi senp ke sa mesye a gen pou l tann ke kou de kasasyon di l men sa li menm li nòmal pa jan kou dè kont te ba ou l. E la nou menm nou poze nou fè de pwen de dwa ke moun pa gen dwa travèse. Yè lè bagay la mare Bob se gen de bagay moun yo pa konnen lè bagay la mare efektivman li vin mete kòlèg ki nan majorite a an difikilte paske pèp souvren ki ba nou manda yo prezan. Youn nan premye pawòl ki te pran lari, yo di ke Prezidan Kantav t ap pale, li di ke mwen agase l, mwen, swa m plonje sou li, yon bagay konsa. Men m te di jounalis yo, ba l yon ti tan pou l reprann li, paske li te sou chòk. Lè l vin repale, li di non, se pa mwen, se de moun ki te avè m. Ò, m gen videyo kote se mwen k ap di moun k ap joure Kalmira Kantav, mezanmi m pa vle nou joure prezidan paske de tout fason, se prezidan sena l ye, gon minimòm respè ke yon moun dwe genyen pou li. Ou gen dwa gen pwoblèm avèk pozisyon l, desizyon ke l pran politikman, men an deyò de tout bagay, respè, respè a dwe la. Toutafè, toutafè. Se mwen menm ki t ap pale konsa devan Kalmira Kantav ak tout sekirite l avèk moun ki t ap joure l. Ebyen, Yè aprè l vin pale, li korije bagay la. Nan afè tire a, yo wè, yo, sa k rive jounalis la, mwen menm mwen deplore l e m pwofite okazyon sa sou Karayib maten an paske jounalis yo ede nou. Tout sa w wè n ap pale la, si pa t gen jounalis, nou pa t ap ka pale yo. Jamè. Nou pa t ap ka eklèsi yo. On jounalis te mèt gon on ide kontrè a sa mwen menm m ap vann kòm ide. Petèt jodi a m gen dwa gen pwoblèm avèk sa l ap di, men demen ou ka retwouve nou nan menm kote paske souvan. Nou vin ap pale menm pawòl. Egzakteman. Souvan ou konn wè jounalis lè w di l anfas ou, epi demen ou nan yon sitiyasyon ou di monchè, gade se misye k ap defann mwen. Se alye w. Egzakteman. Mwen m pa janm, m sonje prezidan Preval te di m yon jou, pa janm rantre nan konfli avèk jounalis. Paske kèlkeswa jan w ye, w ap kwaze l kanmenm sou wout ou. Mwen menm, mwen deplore sa ki rive yè a, lefèt ki gen de jounalis ki viktim, e gen de militan ki kontinye ap pran bal. Mwen panse, Fon ti kanpe, fon ti kanpe, Don, Don, fon ti kanpe paske enfòmasyon sa l konsène nou tout, e n ap mande avèk moun ki prè ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, voye imaj de konfimasyon pou nou, paske gen de enfòmasyon ki ap vin jwenn nou an pwovnans de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture lan, si enfòmasyon sa yo ta revele vrè, franchman, peyi a nou an danje vrèman, se kou nou tout bon nou an danje. Nou an danje. Donk, talè, talè senatè, n ap miltipliye kontak yo. Ebyen, ban m kite w, ban m kite w. Non, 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 mèt ret sou liy nan. Èske w ka byen verifye sa, ou kòm espesyalis nan domèn nan? Sa se bon Gary Pierre Paul Charles la? Non, fò m ta, ki konnen m sou m gen Gatos sou liy nan, lè l fini n ap fè sa. Li lage l, li gen tan. Wi, men m eseye l, apèl yo ven. Donk, m gen tan jwenn yon responsab anndan, men li menm, li te nan pwofon somèy. E se mwen ki anonse l nouvèl lan. Oh, DG, gon moun ki pli prè, gon moun ki pli prè, ki genlè vle ban mwen dè enfòmasyon, DG Fleurio. Non, non, se pa enfòmasyon sa m bezwen plis. Mèsi anpil, mèsi anpil, DG Fleurio. Donk, se konsènan enfòmasyon ke m te sot bay pou etidyan yo. DG Fleurio kore avèk mwen, men sa nou plis bezwen an, se mete pwojektè sou ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Don Kato, ou gen 2 minit wi, konkli pou nou. Wi, bon, se pou m konkli, m ap di, yè, travay la te di pou nou anpil. Kisa k te oblije fèt yè, mwen menm avèk kòlèg Youri e kòlèg Lambert Sorel, nou te oblije al chita nan lekòl majistrati ki sou wout frè a, nou rete la nèt, paske wi te gon bagay fonde ki te, yo, efektivman mesye yo te fè tantativ, pou yo te menm gentan voye moun pou prepare manje pou yo, moun ke nou konnen ki abitye prepare manje nan sena anba a. Moun nan vin, nou vin pale a moun nan, nou fè l ale, e nou fè jounen an chita anba. Nou, paralèlman, nou te gen yon ekip nan Sena a tou ki te gen Nènèl, ki te gen Rika, ki te gen lòt moun anba o nivo Sena. Popilasyon an li menm, paralèlman, bri ap kouri. Yo di li nan otèl sesi, nan otèl sela. Yo di l lòt kote, epi moun yo tankou yon bann chen fou nan lari a ap kouri monte, kouri desann. Mwen, m panse jodi a, responsab yo dwe chita pou yo di ann poze vrè pwoblèm yo. Pwoblèm salè moun yo ki pa janm ka ajiste pandan to enflasyon an kontinye ap monte. Pwoblèm moun ki nan fonksyon piblik la, lavi vin pi chè, men salè yo, gen moun ki rantre nan fonksyon piblik la a 10,000 goud, kòm si jiskaprezan, lavi a vin pi chè, yo rete menm jan. Pwoblèm, pa egzanp, sa k ap pase Tigwav, gade Tigwav anba dlo, li inonde. Leta poko janm vle pran responsablite l e m pwofite maten an pou m di, èske y ap kite moun Tigwav fin mouri avan yo mete men, avan yo On moun ka toujou pote on ti sa w genyen. On ONG ka toujou pote ti sa w genyen. Men vrè responsab jodi a pou ki mete travo piblik, mete afè sosyal, mete kondisyon feminin, paske gen fanm ki viktim, mete tout ministè ki ta dwe la yo ansanm pou fè on entèvansyon, m panse se sa k dwe fèt jodi a. Pou m fini, m ap di tout moun, batay jodi a, se pa batay pa m, se pa batay pa on moun, men se batay pèp ayisyen, paske Se kontrebandye yo ki vle pran peyi a an otaj. Kon pwojè politik kote kontrebandye yo mete tèt yo ansanm, yo di etan done ke chak mwa 2,5 milya goud ki ta dwe al nan dwàn nan se nan pòch nou li vini, fòk nou batay pou nou mete yon premye minis pou si paske nou konnen Jovenel ap tonbe, lè sa premye minis la ap ranplase l pou kontinye pwoteje byen nou yo, pwoteje kòb nou n ap fè yo. Mwen menm mwen di pèp ayisyen an bouke, li di non. E mwen menm kòm moun yo bay manda M di nan espas kote yo voye m nan, menm si yo di se mwen ki chofe tèt yo, paske yo sou baz ke yo sanble avè m, m pa gen pwoblèm. Men kote m ye a, m bay pèp la garanti pa gen gòl k ap bay e m ap veye. Men e pou m fini Bob se, m ap di pèp la, rete mobilize, pasifikman e m kondane tout zak brigandaj ki fèt sou byen ak lavi moun. Sou kèlkeswa fòm nan, nou pa nan vyolans sa yo nou menm. Nou pa vle byen malere malerèz, nou pa vle de ti bagay moun nan redi fè li mete la jodi a pou l pèdi l. Se avèk leta nou an afè. Se leta ki vagabon. Jodi a gade nan ki eta ou gon prezidan ki trennen yon peyi. Sèl sa w tande prezidan fè sè dènye tan, se chak jou non l site non lajan diferan. Mwen m panse pèp ayisyen an ase entelijan, katye popilè yo ase entelijan, militan yo ase entelijan nan tout depatman yo k ap tande m la, rete mobilize, fè respekte dwa nou. Mèsi bokou, se t on plezi Karayib pou m te avèk nou maten an. Dakò, men mèsi anpil Antonio Cheramy ki se senatè de la Repiblik ki nou poko jwenn. Ah wi, gen enfòmasyon yo kòmanse ap vini de ayewopò entènasyonal Toussaint Louverture. Donk, n ap miltipliye yo davantaj. Nou aprann.